M ap fè ou sonje ke ou pako abone ak chanèl la. Fòk nou abone guys, se konsa nou ka fè kè m kontan, paske travay la pa fasil guys. Mwen konnen nou renmen Ti Polo Officiel anpil, pa vre? Ok, ou menm k ap gad video a, men sa ou pral fè pou Ti Polo. Premye sa w ap fè, w ap abone ak chanèl la anba, epi w ap mete notifikasyon an sou tout pou w ka jwenn tout epizòd yo. Epi dezyèm sa w ap fè, w ap like video pou YouTube ka pouse video a bay plis moun. Ok guys? Epi twazyèm sa w ap fè, w ap kite yon kòmantè pou di nou kòman pwojè a rive sou ou e kisa ou plis renmen nan pwojè a. Pa bliye pataje l bay yon zanmi pou l ka vin enjoy li tout guys, nou ede m avase ak travay la, m pwomèt nou nou p ap regrèt. Mesi dèske n ap fè sa m di yo, ban m kite nou guys. Mesi anpil. Bye! Adventure! Look at the trees! Whatever, let's just find the way out. Oh, gad lajan avèk dyaman ki gen nan malèt la. Sa n ap fè, Ti Polo? N ap pran malèt la. M gason, m gason nèt. Rèd, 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 bèt la. Rèd, rèd. Ann ale pi vit, kay la tou pre. Wi, mwen kapab wè li. Gad pòt la, li louvri pou nou. Antre non. Bon, kote Ti Polo jwenn malèt sa, li vin antre lan vye bout kay mwen nan avè l la? Mwen bagay la ye la. Manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta. Sa konplike. Kote ou soti ak malèt sa? Nou soti lavil, granmoun. Poukisa malèt sa, ou vin mete l lakay mwen? Ou bay tande koze! Ey, granmoun, veye afè w non, sa pa gade w. Exact le garçon! Pale mwen sa. Oh, epa Ti Polo soti pou l bat mwen konsa? Ti Polo fè m wont, Bondye. Mesye, pou jan bòs sa move pou mwen pran malèt sa pou mwen pèdi l, sa mwen pral fè? Ban rele Alex pou m mande l yon konsèy. Oh, epa Junior ap rele m, bon pran apèl la. Alo Junior, sa k pase? Wi, mwen la, tout anfòm. Alex, frè m, mwen nan gwo pwoblèm. Mwen pèdi malèt bòs la te voye m al chache a. Sa w di m la Junior, ou serye? Wi, se pou sa mwen rele w a. Ban m yon konsèy pou m ka konnen sa pou m fè. Jan bòs sa mechan. Pou w pran malèt sa pou pèdi l, se pi bon. Di l bòs la fè pou ane 2026 la wi. Mwen pa wè sa mwen ta di w lan bagay sa non. Oh, konsa Alex rakwoche telefòn nan nan figi m. Bondye, mwen vrèman boulvès. Bòs pral fache anpil, mwen pa konnen kijan pou m esplik sa bay li. Sa ou wè la poko anyen, sa ou wè la poko anyen. Kounya mwen gen lajan, mwen gen dyaman, fòk mwen chita byen pou m reflechi. Mwen bezwen konnen kijan pou m jere tout sa san fè bri, san fè tèt cho. Fòk mwen chèche yon moun ki gen eksperyans pou m ka konprann kijan pou m jere dyaman sa yo. Men pwoblèm nan, mwen pa ka fè okenn moun konfyans ak bagay konsa. Vòlè wi, Reginald se vòlè wi brother, vòlè wi. Bon m al chache Ti Tony pou m ka konnen sa pou nou fè. Ti Tony, se kote w mwen vini, pou nou pale seryezman. Wi! Kounye a nou gen lajan e nou gen dyaman. Kesyon an, se kijan n ap jere sa? Ann reflechi, ann pran bon desizyon. Mwen tande, men ann klè sou yon bagay, lajan dyaman sa pa janmen. Si n ap antre ladan l, fòk nou fè l ak tèt frèt. Ak disiplin, ak taktik ki pa fè bri. Mwen pare. Dakò, mwen tande. Si nou gen dyaman e si nou gen lajan, sa vle mande taktik, mande tèt frèt. Kounya, di mwen, ki plan ou genyen, ki mouvman ou vle nou fè an premye? Wi, Ti Tony, mwen pare nèt. Plan mwen senp, nou pa fè bri, yo, nou gade gen koneksyon, e nou fè tout bagay ak klas. M ap toujou gen zam mwen bò kot mwen. Nenpòt sa ki fè erè, m ap vide l atè. Pale mwen sa. E pa wè Miko isi. Mwen p ap fè okenn erè, Ti Polo. M ap kite w jere bagay yo pito paske ou tou gen vizaj mafya. E de chantè pale. Kisa vizaj mafya pa vre? Wi men se yon bon bagay. Bonswa papa mwen te vini pou fè yon travay mwen bezwenn manje ti polo ti gason tande koze! Nan bounda nou. E sa fè yon frekan avèm e mwen bezwen ou mete lòd lakay la jodi a. Mwen konprann. Men, ti gason sa pa piti non gason. Exact le garçon! Pale mwen sa. Sa fe 3 moun ki te deja yo paka pase. Li gen yon gwo esprit ki mache avèl, men li rebèl anpil. Gen yon sèl bagay m ka fè pou ou, ou pral al lakay ou. Lè ou riv, w ap jwenn yon boutey sou kabann ou. Prann boutey la, w ap kraze li. Epi a midi ou pral jwenn rezilta a. Bonswa papa mwen te vini pou fè yon travay mwen bezwenn manje ti polo ti gason e sa fè yon frekan avèm e mwen bezwen ou mete lòd lakay la jodi a. Mwen konprann. Men, ti gason sa pa piti non gason. Sa fe 3 moun ki te deja yo paka pase. Li gen yon gwo esprit ki mache avèl, men li rebèl anpil. Ok papa. Mesye, depi lè mwen antre nan mouvman sa a, se premye fwa mwen fè yn dil konsa, ok. Gen anpil dyaman, anpil lajan ladann. Banm rele Junio pou m konnen kote li ye, paske pa ka tann malèt sa antre lan menm. Kot Junio? Alo Junio ki kote ou ye dat sa? Kisa? Bòs mwen, malèt la pedi. Se pa malèt pam lan, e tou ko paka antre kitel. Kijan sa fè pedi? Mwen pa konnen men mwen pral jwenn li. Sa enpòtan anpil. Mwen konprann. Map bouje kounye a. Fè vit. Sonje ke ou pako abone ak chanèl la. Fòk nou abone guys, se konsa nou ka fè kèm kontan, paske travay la pa fasil guys. Mwen konnen nou renmenm Ti Polo officiel anpil pa vre? Ok ou menm kap gad video a men sa ou pral fè pou Ti Polo. Premye sa wap fè, wap abone ak chanèl la anba epi wap mete notifikasyon an sou tout pou ka jwenn tout epizòd yo. Epi dezyèm sa wap fè, wap like video pou YouTube ka pouse video a bay plis moun. Ok guys? Epi twazyèm sa wap fè wap kite yon kòmante pou di nou kòman pwojè a rive sou ou e kisa ou plis renmen nan pwojè a. Pa bliye patajel bay yon zanmi poul ka vin enjoy li tout guys, nou edem avase ak travay la m pwomèt nou nou pap regrèt. Mesi dèske nap fè sam di yo, banm kite nou guys mesi anpil bye!